Peyi Izrayèl se youn nan peyi nan dènye tan yo, swa 1 an, k ap fè pale de li. Gen anpil moun ki kont, gen anpil moun ki pou. Aprè atak gwoup tewo Hamas te pral fè ki te soti Palestin, ki te pral fè sou peyi Izrayèl ki te pral retire lavi yon pakèt moun. Depi lè sa, pral gen yon gè ki egziste antre Hamas, Hezbollah e Iran rantre nan koze a nan dènye tan yo. Kite nou rakonte w kèk ti istwa de peyi Izrayèl. Nou pa pral etale nou plis sou kòman l te fè kreye, men n ap di w peyi Izrayèl te pral kreye an me 1948 aprè yon rezolisyon ONU. Ki kote Izrayèl ye? Izrayèl twouve l nan Mwayen Oryan an, ki prè kòt lès mè Mediterane a, li gen fwontyè ak peyi Liban, Siri, Jòdani ak Ejip ki pral fòme sa nou rele jonksyon antre 3 kontinan yo ki se Ewop, Azi, Afrik. Peyi Izrayèl gen anviwon 22,145 kilomèt kare. Pou dènye resansman yo la, li kapab genyen 9,8 milyon a 10 milyon abitan. Aprè atak peyi Iran fin fè sou Izrayèl, gen anpil moun k ap poze kesyon, èske Izrayèl ka kenbe konba sa? Se rezon sa, nou pral retounen nan istwa pou nou pale w de gè de 6 jou, mesye dam. De lendi 5 jwen a 10 jwen nan ane 1967 yo, peyi Izrayèl te pral mennen yon gè kont lame kèk peyi arab nan zòn tou prè li yo. Sa nou rele gè de 6 jou a. Pou nou konprann gè 6 jou a, nou bezwen pale de kontèks la nan peryòd sa nan zòn Mwayen Oryan an. Fòk nou di w, depi aprè vòt rezolisyon 181 ONU an, ki te pral soti le 29 novanm 1947, ki pral fè pataj tè Palestin nan 56 pousan pou peyi Izrayèl, 42 pou Palestin, de Jerizalèm ak banlye ki prè li yo, ke yo bay non Corpus Separatum, ki sou kontwòl yon kominote entènasyonal, jiska pwoklamasyon endepandans peyi Izrayèl le 14 me 1948, peyi arab yo pa t janm aksepte pataj sa a, ni aksepte pou Izrayèl vin nan mitan yo. Sa ki te pral kreye anpil tansyon. Izrayèl bò kote pa l te yon enmi, yon enmi fawouch ke lòt peyi sa yo dwe elimine atoupri. Te pral gen anpil alyans ki fèt nan peyi arab yo kont Izrayèl pou yo kapab rive elimine l. Nan ane 1964 yo, ki se lane Òganizasyon Liberasyon Palestin te pral make yon lòt tounan nan tansyon sa yo, òganizasyon sa te gen kòm objektif li kreye yon leta palestinyen nan anplasman kote nou wè Gaza ke Ejip te kontwole ak Sijòdani ke Jòdani te kontwole. Sa te pral pi grav lè ke peyi Siri chwazi ede yon gwoup rebèl palestinyen pou l goumen kont Izrayèl. Sa te pral pouse peyi Izrayèl krabinen yon pati nan aviyasyon Lasiri. La, se yon lòt bagay. Ejip menm ki pral fache, Ejip te pral siyen yon pak de defans komen ak peyi Lasiri e fèmen aksè detwa Tiran a peyi Izrayèl. Sa ki te pral rann Izrayèl pa gen aksè a navigasyon. Sa te pral baskile le premye jwen 1967, lè peyi Jòdani rejwenn alyans militè sa. Tout sa yo se pou yo te kapab gen kontwòl peyi Izrayèl pou yo elimine l. Lè Izrayèl pral wè li kòmanse menase avèk peyi sa yo, kote yo mete l nan mitan pou yo bare l, pou yo atake li, Izrayèl pral vini avèk sitasyon sa a, li pral di, La meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. 5 jwen bonè bonè, peyi Izrayèl pral atake tout èpòt militè peyi Ejip yo. Rive pou 8 jwen, Ejip pa gen sa k rele avyasyon ankò. Se te yon estrateji ki te trè efikas pou peyi Izrayèl. Lè yon avyon gè Izrayèl fin bonbade Ejip, li kontre ak yon lòt ki deja prèske rive pou atake ankò. Sa vin bay Ejip 100 fòs atak pou li te kapab rive riposte. Le 9 jwen, lame Izrayèl la gen kontwòl kanal Suez, mesye dam. San pèdi tan, le 9 yo atake Lasiri. Rive 10 jwen, yo fin netralize peyi Ejip ak Jòdani. Izrayèl pwofite anekse Mon Sinayi ki te pou Ejip e ak plato Golan ki te pou Lasiri. Nan 6 jou sa yo, Izrayèl genyen tout peyi sa yo. Sa te pral fè kominote entènasyonal la, spesyalman Inyon Sovyetik, ki te di ke yo mete pye yo atè si Etazini pa fè Izrayèl kanpe gè sa a e remèt tout teritwa Palestin yo. ONU te pral pwopoze tout rezolisyon nan sans sa a ke rezolisyon 242 a, men Izrayèl aksepte kite kèk teritwa ke l te okipe, men kenbe Sinay ki te pou Ejip ak plato Golan ki te pou Lasiri. Sa ki ta pral bay lòt konfli izrayelo-arabik. Bilan gè sa te pral lou selon statistik yo, nou konnen ki pa yon bagay ki fyab, kote yo te pral deklare Izrayèl pèdi 800 sòlda e bò kote Arab yo, yo te pral pèdi 12 a 20 mil sòlda, mesye dam, avèk sivil ki te pral mouri nan konfli sa. Se te yon gè ke anpil ekspè rele gè estratejik ou ankò yon gè prevantiv paske Izrayèl te oblije atake avan sa te vin pi konplike pou li, yon sitiyasyon ki te ka koze disparisyon li kòm peyi. Èske jodi a, nan dènye tan sa yo, peyi Izrayèl kapab rive goumen, batay avèk tout ènmi sa yo ankò ki bare l la, spesyalman malgre distans peyi Iran, li di a tou pri fòk yo elimine peyi Izrayèl. Sa w panse de ti istwa sa? Èske w panse Izrayèl jodi a avèk lontan gen brenn pou l kontrekare tout peyi sa yo ki sèke l la ki pa vle li egziste? Sa w panse de ti istwa? Pataje l avèk yon lòt pou yo ka konnen kisa ki rele gè de 6 jou a kote peyi Izrayèl te genyen l. Se te zanmi pa w Anslo Joachim.